Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a se yon plezi pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avèk nou e nou salye tout ekip JL Magazine nan k ap fè yon travay kolosal. E Wedley, nou salye w, Junior, Joachim, men vrèman tout ekip lan ki ebyen a pye dèv pou kapab pote ba ou yon seri de videyo nou konnen ke w ap renmen. E nou konnen l deja, non pa m se Osner Jean Baptiste e jodi a se yon plezi pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avèk Janvier Jacques Franco. Janvier Jacques Franco se kòdonatè nasyonal Pyramide du Bonheur et du Développement d'Haïti, yon estrikti ki ap fonksyone nan sa ki gen pou wè avèk anviwònman. Donk, jodi a nou pral pale anviwònman ansanm avèk Janvier Jacques Franco. Janvier Jacques Franco, bonsoir, byenvini sou platfòm JL Magazine nan, e se yon plezi pou nou resevwa w. Janvier Jacques Franco, prezante w pou entènot yo. Mwen remèsye w, Mèt Osnel. Bonswa, Mèt Osnel, e m remèsye w pou efò antanke kad, antanke jèn gason ki gen konviksyon e detèminasyon nan moman Ayiti sa a. Ayiti difisil, Ayiti terib sa a n ap travèse a. Men sepandan sa pa, antanke kad, antanke elit, sa pa dwe fè nou mete jenou n atè. Se pou nou gonfle venn nou, se pou nou gonfle kò nou, pou nou kontinye goumen pou n bay Ayiti oryantasyon l dwe jwenn nan. Pa egzanp, ou sonje otè sa ki te ekri La vocation de l'élite, Doktè Jean Price Mars. Donk sa vle di ke elit entèlektyèl yo, yo gen yon misyon, yo gen yon responsablite nan men yo pou yo travay pou bonè peyi sa a. Elit yo pa gen misyon pou yo ap tatone, pou y ap ranpe, men elit la gen misyon e detèminasyon pou l panse bonè e devlopman dirab peyi sa a. Donk se nan optik sa a, nan lespri sa a m ap salye tout entènòt yo, e mizannòd nou tou, e kameramann nan k ap fè yon travay òpè, se ekstrèmman enteresan. Donk jodi a mwen nan espas sa pou nou pale sou kesyon anviwònman, se Pyramide du Bonheur ki se yon òganizasyon k ap travay nan kesyon anviwònman. E mwen menm m se Janvier Jacques Franco, mwen gen yon metriz an leadership e management epi mwen gen yon diplòm an syans politik e m gen yon konesans tou an tewoloji. Donk nou chwazi kesyon pale sou kesyon anviwònman, se paske anviwònman se ansanm de faktè biyotik e abiyotik. Anviwònman se tout, se lavi li ye, se lavi. Paske pa gen vi san yon bon anviwònman. Je jan yo defini l lè n te lekòl, yo te di anviwònman c'est tout ce qui nous entoure. C'est tout ce qui nous entoure, men sur le plan scientifique yo di se aspè biyotik e abiyotik, sa di ke se lè w ap gade mòn yo, wòch yo, tè, lanmè, espas vèdwayant yo, pye bwa, donk sa yo enkli lòm à l'intérieur de la nature, fè pati de l'environnement. E pandan n ap pale sa, anviwònman nan sitiyasyon tèlman terib, tèlman degradant, donk nou oblije ap atire atansyon jenès ayisyèn nan, sosyete ayisyèn nan sou responsablite yo, sou misyon yo, paske biblikman palan, youn nan premye misyon lòm te genyen se te pwoteje lanati, domine, jere l. Nou pa t la pou nou kraze lanati ni detwi, jan m wè anvan en nèg ap boule, kraze, touye. Non! Misyon nou menm antanke lòm sou latè, se de pwoteje lanati, pwoteje anviwònman. Donk, nan menm nan kad lè n fè apèl la avèk tèks sa a, nou wè responsablite nou, nou oblije moute on zouti k rele Pyramide du Bonheur et du Développement d'Haïti. E misyon l se travay nan kesyon anviwònman e agrikilti. Lè n ap travay nan anviwònman, nou pran yon eleman kle ki se la pwodiksyon, pwodiksyon pye bwa. E nou pwodui anpil, pa egzanp, nou pwodui anpil pye mango, anpil sitwon, zaboka, abriko, pou ne site sapoti. Spesyalman sapoti a. Sapoti a se yon plant a karaktè istorik. Nan koloni an, blan pa t konn kite gran paran nou yo manje l. Donk, e sa k fè w wè tou gon ti slogan yo di w sapoti bon nan bouch blan. Donk, e papa nou yo, gran papa nou yo pa t konn kite yo manje sapoti. E menm lè fwi jòn. E menm lè fwi jòn, pa egzanp, joumou, se pa pa aza ou wè premye janvye 1804, Desalin te pase lòd pou ke nou bre, pou yo fè soup joumou nan tout peyi a nèt. Apa te gen yon pòte senbolik, men se te yon mesaj pou l di fòs kolonyalis yo, nou lib, nou endepandan. Donk, menm jan tou, lè nou konprann sa, nou pran plezi n ap pwodui sapoti, repwodui yo, repwodui yo, paske li an vwa de disparisyon. Donk, n ap repwodui yo pou ke nou plante l nan tout peyi a, nan tout teritwa, l'étendue du territoire national. Donk, sa vle di tèlman fwi sa te enpòtan pou blan an, donk li pa te kite esklav yo li pa te kite esklav yo manje l. Epi se yon fwi tèlman enteresan, li gen vitamin, li gen vitamin E, li gen vitamin A, li gen yon ansanm de vitamin ladan ki bon pou zye, sa k fè moun ki nan zòn nan sid, nan zòn Côte de Fer, e moun sa yo, sidès byen antandi, moun sa yo pa tèlman gen pwoblèm vizyèl. Poukisa? Yo tèlman konsome fwi sa yo, epi lè w konsome anpil abriko le maten, anpil lòt fwi melanje, donk l ap pèmèt ke zye w anfòm, ou an sante. Donk se sa k fè pou nou n ap fè yon rapwòch lan, nou, donk Ayisyen pli yo pran plezi y ap detwi. Se detwi y ap detwi. E detwi y ap detwi. Imajine w, imajine w Mèt Osnel, sa se yon mango, yon ti grenn mango. Donk ou ka, sa se bòk mango a. Nan franse a, yo rele l nwayo. Lè nwayo, ou annik koupe l, ou retire l la. Èske w wè valè manti yo bay sosyete a? Sa li soti anndan yon bòk. Donk lè w ap manje l pa gen kenn rapò antre bouch ou e li menm. Apa de li sot nan bòk la, men li gen yon plastik ki bouche l. Donk grenn mango sa a, se li menm majorite ayisyen pandan tout egzistans yo, chak yo fin manje y ap plede jete. Men grenn mango sa a, li vo 4 pye, 4 pye, paske lè w mete l nan sachè a, apre 15 jou ou wè l pouse. Epi, lè w ba l dlo, l wouze l, wouze l, ou pran l paske se sak devlopman dirab la, fò w respekte metòd yo, prensip de fonksyònman. Apre 2 mwa, li ba w 4 pye. Nan 4 pye sa a, gon bagay tèm teknik lan rele sa repikaj. W ap retire, w ap detache yo kòmsi se yon operasyon li ye. W ap detache, w ap mete chak pye sa yo nan yon lòt sachè pou ke kounye a yo vin grandi. Donk, chak grenn pye sa yo pa rekòlt, pi piti yo sipoze ba w pi piti 500 a 700 grenn mango pa rekòlt. Grenn sa w te jete a, li sipoze pa rekòlt ba w 500 swivan tè l ap grandi a. Imajine w, Mèt Osnel, si pandan peryòd gen 15 jou, nou gen kapasite pou pwodui sa, ou wè valè pye mango n ap gen nan espas. Donk, apre 5 an, w ap gen nenpòt 1 a 2 milyon pye mango k ap grandi. Pandan peryòd de 5 an. Pandan peryòd de 5 an. E chak rekòt on pye mango, li ba w 500. Imajine w ou ta gen 1, nou di ann bay tèt nou kòm objektif pou n sove anviwònman an, fè Ayiti yon Ayiti de verdure, menm jan. Wi, paske anviwònman an li degrade. Li degrade jiskaske l a 2 pousan. E pa menm 2 pousan non, 0.1 pousan. Donk sa vle di nou vin nan yon sitiyasyon trè vilnerab. Pandansetan nou menm nou fè tout sa n gen yo se jete n jete yo. Donk sa pami lèkèl nou jete grenn mango, nou jete grenn sitwon, nou jete grenn zaboka, nou jete. Imajine w le dimanch senpleman Mèt Osnel, ou ka estime valè grenn sitwon ayisyen jete? Ou lè y ap kout poul chak dimanch? Sa di chak grenn sitwon si yo te plante l. Chak tenn grenn sitwon si w te plante l apre 3 zan, 4 an l ap ba w nenpòt, pye a ap ba w nenpòt 200 a 300 grenn sitwon. Imajine w m gon pye zorany nan lakou m, yon zorany, zorany si n te plante. Le dimanch moun yo pa al nan mache achte sa ankò. Y annik pran nan pye zorany nan yo pran de twa pou y al netwaye vyann. Donk sa vle di ke mwen menm m fè yon apèl maten an, M fè yon apèl a sosyete a pou ke yo konprann se yon nesesite pou yo sispann gaspiye, jete. Se pa sèlman o nivo estrikti pouvwa a n ap gaspiye, men sosyete a, an un mot, gon seri de pil richès li genyen, li pa teni kont, l ap gaspiye yo. Enben, se nan menm optik sa a pou m di w Mèt Osnel, menm jan w wè grenn mango a, M sot moutre w li la, li ka ban nou, apre 5 an, chak rekòt ka ban nou 500 a 1000 grenn mango pa rekòt, e lè w miltipliye sa pa 1 milyon, ou wè valè milye de mango jenès k ap leve a, moun ki sot lekòl t ap jwenn pou yo manje, yo t ap tonbe atè, yo pa t ap bezwen voye wòch paske nou pwodui an kantite. Ban m ba w yon lòt bagay ankò, youn nan bagay, pou sa mache, pou sa, nou gen pwòp angrè natirèl li. Pa egzanp, ou genyen sa yo rele poud bwa yo, lè y ap siye bwa yo. Se jete yo jete yo nan ravin. Sa se yon richès. Lè w melanje poud bwa avèk tè a, ou melanje l avèk poud chabon, enben, grenn pye bwa w ap plante a, l pral grandi rapid paske li jwenn tout angrè. Eleman sa yo sèvi angrè pou pèmèt ke plant lan grandi. Men sepandan, ki sa n fè avèk poud chabon yo? Se jete n jete yo nan ravin. Lè machann yo fin vann yo, pran tout pil poud chabon sa yo jete. Pa gen de teknisyen a la matyè ki konnen men enpòtans sa yo, an nou met de kamyon ap ranmase yo. Pou w ka konprann pi byen Mèt Osnel, paske w sanble nèg Pòtoprens ou ye, ou konprann e dwa w fè, ou pa nan domèn sa, ban m ba w plis esplikasyon. Mèt Osnel, se menm jan lè yo fè chabon on kote, kote yo fè chabon an, lè w al plante joumou la oubyen melon, li ba w yon seri de gwo tonton melon, epi l pwodui an kantite paske espas la se yon espas ki tou gen angrè ladan. Epi dezyèm atiran m ap atire lespri moun yo nan batay n ap fè nan kesyon anviwònman, fò m di yo nou deja plante plizyè santèn de pye bwa nan sou Channmas. Nou te pran Channmas kòm lye estratejik paske Channmas se kapital politik Dayiti, Channmas se kapital kiltirèl paske tout gwo evènman kiltirèl yo se Channmas yo se. Channmas tou se kapital entèlektyèl. Tout gwo deba ou wè, menm si ou wè nou souzestime ti mesye Channmas yo. Non, men lontan nou te toujou, kòm peyi a pa bon kounye a, m pa desann Channmas. Men lontan se te yon plezi pou mwen pou m t al gade kòman ti mesye yo ap fè deba, m kwè gon ti ponyèt. Trè bon, trè bon, trè bon. Misye se yon nòmalyen li ye, ou konprann? Donk sa vle di ke Se yon inivèsite an plen èr. Se yon inivèsite an plen èr e se la ou Socrate, se konsa Socrate te konn fòme moun. Socrate pa t gen antre anndan kay, se te sou plas piblik, anba pye bwa, epi ou transmèt yo de enfòmasyon, ou transmèt yo de. Socrate pa t gen chans pou nou ap pale sou entènèt kounye a. Donk sa a, se gon gwo evolisyon ki fèt, men sepandan nou ka fè pi plis sosyete a. M poko pale de nèg ki nan pouvwa. M ap pale a sosyete a la. Si nou antre nan sant, pa egzanp, dènyeman nou, avèk jenès yn nan inivèsite kote nou ansenye, nou pran yo n al plante pyebwa. Enben, nou plante sapoti, nou plante mango, nou plante zaboka. Enben, se menm jan tou, dènyeman la, nou fè yon seminè pou 300 jèn ki soti nan lise Jan Jak, lise Kafoufèy e lòt lise anviwonnan yo. Men se jèn sa yo ki kòmanse ap pote grenn mango apre yo fin pran fòmasyon, sansiblizasyon, yo vin konprann. Yo te deja konnen l, men yo pa t ba l valè. Imajine w Mèt Stanley, menm jan tou kounye a, lè w wè yon grenn mango kounye a, w ap ezite jete l. Wi, wi. Donk sa. Yo toujou di tout sa w pa konnen. Tout sa w pa konnen pi gran pase w. Donk sa vle di, timoun sa yo kounye a aktyèlman la, nou regwoupe yo an selil. Se nan komin Pòtoprens yo ye, y ap swiv yon plan direktè, vektè direktè. Piramid lan kote ke yo menm yo gen la pou yo reflechi otou de komin Pòtoprens sou yon plan de rebwazman e answit yo ap ranmase grenn mango, grenn zaboka, grenn sapoti pote pou nou repwodui, pou nou ka pwodui an kantite. Paske jeneralman, anyèlman nou ta sipoze plante, pwodui 400 a 500 mil pyebwa pa ane. Nou menm nan òganizasyon? Nan, o nivo de lòganizasyon. Poukisa? Nan Leyogàn, nou gen yon kòdinasyon ki gen 13 moun k ap reflechi, ki gentan pwodui plizyè e ki plante. Yo fè seminè de fòmasyon. Tigwav tou, nou gen yon kantite avèk yon pastè ki l ap travay avèk moun yo. Nan komin Pòtoprens, e trè byento nan Dèlma, nan Dèlma, zòn 22 out, n ap òganize yon seminè pou lajenès de Dèlma, les Delmasiens, donk l ap o nonb de 300. 300 jèn k ap soti nan diferan aglomerasyon Dèlma ki pou vin patisipe nan gran aktivite sa. Donk, m estime ke m fè yon apèl avèk jenès la, kesyon anviwònman an nou pran l, ann pa lage l sou lòt moun, ann pa lonje dwèt nou sou lòt moun, poutan nou menm, wi, an nou responsab, nou menm nou ka fè yon bagay. M pa mande w fè gwo bagay, manje l, pa jete l, plante l. Nou tande sa m di nou an, m pa mande n fè twò gwo. Manje l, pa jete l, plante l. Se yon ekwasyon ki egal avèk devlopman dirab. Devlopman dirab la, li menm, se yon aksyon w fè ki gen yon dire de vi sou 25 a 50 an. Menm jan lòt la di l, rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme en matière, disait Lavoisier. Donk sa vle di ke pa gen posiblite sosyete a pou nou rete n ap plenyen, mimire. Si nou nan grangou, Mwen m pa pral nan teyori leve tèt ou gade anlè a. Men si w nan grangou se ou menm pou degaje w. Paske vi a depan de ou menm aksyon pozitif w ap kòmèt chak jou nan vi w. Ou pa sèlman ap gade si moun te fè pou ou. Paske ban m di nou ti pawòl entènèt yo. Fransè yo p ap vin chita la vin plante pyebwa pou ou. Dominiken yo p ap plante pyebwa pou ou. Ameriken p ap vin plante. Yo vin la plizyè fwa. Okontrè se e nan waf Sedrèn yo vin bwote lò. Yo vin bwote tout sa n gen kòm richès, kòm valè. Donk yo p ap vin fè anyen pou ou. Se nou menm ki pou gonfle ponyèt nou. Pou nou pwodui. Se pwodui m di pwodui, pwodui. M pa di w al plante sèlman non pou w pwodui. Paske si w pa pwodui, ou pa ka manje. Nou pa ka gen 12 milyon sitwayen ayisyen. Nan 12 milyon, apèn si gen 1 milyon oubyen 2 milyon ki gen yon ti rega vè lagrikilti. Sa pa lojik. Epi poutan, nou menm nan klas mwayèn nan, nan klas elit la, nou di moun sa yo se moun andeyò, moun sesi, moun si lòt bò. Egzajere, pwenti. Aktyèlman la, bagay la pi grav, imajine w gen yon seri de moun ki nan Site Solèy ki pa ka sot anndan kay yo pou yo al jwenn, menm dlo pa ka antre nan Site Solèy. Ou nan Matisan se idèm, tout kote. Se peyi a ki nan sitiyasyon difisil, donk sosyete a, pou n soti se pa ni Bondye, ni dyab ki peche n soti, se pa ni Jezi, ni Lisifè, se nou menm ki pou pran responsablite n. Wi, jan mwen menm m pran nan, m pran devan. Nou gentan pwodui plizyè milye deja. E atravè peyi a n ap distribiye l. Donk, nou vin jwenn Mèt Osnel Jean Baptiste ki se yon kad enpòtan, ki se yon nasyonalis ki vle fè yon bagay anvan l kite latè pou peyi l. Donk sa vle di ke tout bwa sa yo nou bezwen mete yo ansanm, paske devlopman dirab la se solidarite vè yon aksyon komen. Menm jan an, pye bwa a lè w plante l, li pa sèlman la pou l bay manje, men li konbat sa n rele ewozyon e debwazman. Jeneralman, pye bwa, lè w plante yon pye bwa nan yon espas, premye bagay li fè, lè l gen matirite, li pwodui 21 mil lit doksijèn. E chak èt imen k ap viv, li bezwen 7 mil lit doksijèn pa jou pou l byen respire. Donk, sa vle di premye avantaj lè w plante yon pye bwa, li pèmèt ke moun nan kominote a byen respire. E lè gen absans de pye bwa pou moun byen respire, kisa l komèt kòm dega? Li komèt yon seri de maladi sou kò imen an. Pwoblèm respiratwa. Depi w kòmanse gen pwoblèm respiratwa, donk Koagilasyon san, san pral kòmanse koagile a lenteryè de ou menm, li pral bay pwoblèm kè, li pral bay pwoblèm tansyon, e kounye a depi ou fè tansyon nenpòt moman ou sot tonbe epi gon bò ki ale. Sa vle di ke se akoz nou manke plante pye bwa, nou manke pwoteje anviwònman nou. Pèmèt mwen di nou sa, sosyete a, lè ou plante yon pye bwa, enpòtans li gen ankò, li pèmèt ke dlo k ap tonbe nan mòn yo, yo pa al nan ravin. pou yo fè yo ewozyon, men yo desann nan sous sòl la. Gon nesesite, rezèv dlo Ayiti a, li tari, li trè ba. Spesyalman nan mòn lopital, entènot nou yo, te gen 17 sous ki te alimante zòn nan. Aktyèlman la, tout 17 sous sa yo polye, seche. Malgre dlo n ap bwè a, li pa potab tèlman, men li tari paske pa gen pyebwa. Donk nou gen pou devwa Rezèv nou an se laplenn li ye, nou gen pou devwa antre nou pran konsyans. An nou rejwenn pou nou pwodui. Nou pa di al plante non, paske si w di al plante, menm jan yon seri de vye lidè politik ki nan gouvènman k pral pran tenten lòt kote pote ba ou, men se bagay orijin. Ou konprann, yon bagay endijèn n ap pwodui, n ap repwodui sa n te genyen pou n refè yo fè sifas pou nou ka grandi. Jean Pierre Jacques Franco, Parlez-nous un peu de òganizasyon an ki se Pyramide du Bonheur et du Développement d'Haïti ki si w genyen nan lespri w la ki aktivite nou fè deja nan peryòd de tan nou egziste a donk parlez-nous un peu de ça. Nou fè, mèsi Mèt Osnel, nou fè yon miltitid aktivite deja nan kesyon Pyramide du Bonheur la. E nou chita 2 aksyon klè yo se kesyon pwoteksyon de lanviwònman, se pwodui pyebwa, epi plante l avèk peyizan yo oubyen siveye l. Paske metòd syantifik la, fò gen swivi lè w fin fè aksyon an. Donk, si nou plante l, nou pa vle antre nan menm ritm avèk gwoup nèg 86 yo. Pran pyebwa a, al antere nan mòn chak premye me, epi apre sa fè kamera vini, di yo sot plante konbe milye, epi ou pa janm wè kenn swivi, pa gen, li pa fè siksè. Nou menm, nou vle soti nan ang sa a. Pou n di sur le plan scientifique, tout sa w ap fè fò genyen yon swivi. Donk, nou plante pli, nou pwodui plizyè santèn de pye bwa, nou plante yo, e si oditè yo vle yo ka al pase sou Channmas w ap wè yon seri de pye sapoti, pye mango, menm lè yo pa an gran kantite, an foul, se travay piramid lan. W ap jwenn ke nou fè plizyè seminè de fòmasyon pou jèn yo, pou yo ka konprann enpòtans pwoteksyon de lanviwònman, enpòtans pou yo pwodui on pye bwa, enpòtans tou kòman yo fè repikaj. Paske, pou w pwodui fò w gen konesans. Lòt la di, la connaissance n'est pas le fruit du hasard, c'est la compilation des idées et part de l'univers. Donk sa vle di ke lè w gen konesans lan, se pa on sèl kote, se patou w ap vin pran li. Sa fè nou menm nou pran plezi n, n ap fè fòmasyon pou jèn yo, pou n entegre yo nan batay sa. Lè w gen konesans lan, ou kenbe l pou ou, e kòmsi. Ou pa fè anyen. Ou se yon egoyis. Bon, jèn entèlektyèl yo, nan sousi, se materi, matyè y ap chèche, e sa fè yo toujou, lè yo gen yon konesans, yo panse se yon sipè yo ye. Men lè w gen yon savwa, ou se yon sèvitè, ou mete o sèvis de la sosyete. Fò w pataje l. Fò w pataje l. Donk, sa vle di ke aktivite nou pral fè aktyèlman la, ak plan d'aksyon nou genyen pou ti rès tan k rete a, nou gen 1, Nou pou nou n ap òganize yon seyans de fòmasyon pou 300 jèn nan komin Dèlma. Tèm nou pral te trete a, se l'intégration de la jeunesse vers le développement durable d'Haïti. Donk n ap gen plizyè gran pèsonalite. M tou anonse sa, m tou ban n primè a, e youn nan gran pèsonalite n ap genyen nan travay la ki pral pale lenpòtans, l'importance de la jeunesse. Se li menm, se misyon sa nou konfye le grand Osnel Jean Baptiste. L ap entèveni sur le rôle de la jeunesse, l'intégration de la jeunesse menm, kisa jenès la ye nan enplikasyon, nan globalite l, kisa l dwe pote kòm apui. Men ki fòm de jenès? Èske se jenès vid la? Èske se jenès tèt pa gen anyen? Nou poko konnen, donk se Mèt Osnel ki pral ban pale sa avè nou 21, 22 out. Paske 22 out se soulèvman jeneral dè esklav. Donk nou dwe swiv dat istorik yo pou nou menm nou pote yon bagay nouvo, nou pa ka chita ap plenyen senpleman, oditè, entènòt mwen yo. Ki kote seminè ap fèt e kondisyon pou moun patisipe? Seminè la, alò, byen antandi, m kòmanse pa remèsye w Mèt Osnel pou opòtinite sa w ban nou, oke. E m remèsye yon pèsonaj ki te pèmèt mwen jwenn 300, ki te pèmèt 100 000 sachè nan men Monseyè Beauvoir, ki pèmèt ke n ap pwodui, se Pierre Martin Tatout. E misye ki te wè bagay sa, menm sa w fè la jodi a, misye ki te wè m sou entènèt k ap pale, pale, misye di, en, nèg sa a, ban m ba l yon kout men. M remèsye Monseyè Auger Beauvoir ki ban m yon kantite volim de sachè, epi Pierre Martin Tatout tout te mennen m bay Monseyè Beauvoir. Donk, sa yo se sipò ke nou jwenn nan men zanmi otou de nou. Menm jan ke m jwenn sipò sa tou pou ke plis zanmi konnen bagay la. Donk, entènòt yo, n ap òganize yon seminè de fòmasyon. Se yon bagay n ap fè gratwi pou sosyete a, pou jenès la, pou ke n entegre w nan batay sa a vè devlopman dirab sa a. Donk, n ap, se 21 out, n ap fè l nan komin Dèlma. Donk, n ap gen yon seri de gran pèsonalite k ap kòmanse de 8 è k ap fini a 2 è. W ap jwenn tout afè. Se te yon plezi pou n te fè yon ti pale sou òganizasyon an, sitou sou anviwònman. Nou konnen anviwònman an se yon bagay ki vrèman enpòtan donk nan sosyete ayisyèn nan. E se te yon plezi. Mèsi bokou. Plezi pataje.